Bonjou, bonswa. Byenvini sou chanèl 5 Kontinan an. Prezidan ki mouri asasine nan mond lan, se pa yon bagay ki fèt souvan. Malerezman pou nou, dènye prezidan ki mouri asasine nan mond lan, se yon prezidan ayisyen ke li ye. Nan videyo sa, nou pral montre w 5 prezidan ayisyen ki mouri asasine, pandan yo sou pouvwa oubyen aprè. An premye pozisyon nou jwenn. Nou jwenn Sylvain Salnave. Sylvain Salnave fèt 7 fevriye 1826 nan vil Okap. E li te prezidan 14 jen 1867 pou rive desanm 1869. Sylvain Salnave te eli pou katran pa yon asanble konstitiyant pou ranplase Fabre Nicolas Geffrard ki te demisyone 13 mas 1867. Sylvain Salnave te akeyi trè byen pa popilasyon Pòtoprens lan. E li te vin trè vit figi popilè pami lajenès liberal gwoupe otou de Demesvar Delorme. Sylvain Salnave ap eseye sove kite peyi a an pasan pa la Repiblik Dominikèn. Se la yo apreyande l, yo jije l e yo kondane l amò. E yo te egzekite l le 15 janvye 1870 pa bal. An dezyèm pozisyon nou jwenn Oreste Zamor. Zamor fèt nan lane 1861 nan vil Ench. Li te prezidan peyi a 8 fevriye 1914 pou rive 27 oktòb 1914. Jeneral Zamor pran wout Pòtoprens pou li pou l al pran prezidans. Paske jeneral lame revolisyonè li yo te gentan pwoklame li chèf pouvwa egzekitif la depi le 2 fevriye. Zamor rive Pòtoprens 7 fevriye, imedyatman eli palè lejislatè aprè li te fin pran daso palman an. Opozan Zamor nan moman, Théodore Devilma pa t vle depoze zam aprè eleksyon li. Théodore te vin jwenn yon bon alye e trè popilè Doktè Rosalvo Bobo pou yo te moute yon gran rebelyon. Te pran yon lòt pwopòsyon, Zamor li menm te oblije pran tèt twoup li yo pou li ale nan nò pou al mete lòd. Zamor wè li pa t fè pwa, li te oblije abandone twoup li yo Gonayiv e pran yon bato pou egzil. Davilma Théodore li menm tou ranplase l. Kou Davilma Théodore pa la ankò, Zamor retounen nan peyi a e imedyatman yo arete l e yo anfème li nan Penitansye Nasyonal e se la yo ta pral asasinen li. Vilbrun Guillaume Sam te pwoklame tèt li chèf pouvwa egzekitif la 19 janvye 1915, ki fè peyi a vin gen 2 chèf, youn Pòtoprens, youn Okap. Théodore te bay demisyon li le 26 fevriye 1915. Yo ta pral asasinen li 2 zan aprè, 13 janvye 1917. An twazyèm pozisyon nou jwenn Ma Théodore. Théodore fèt 1847 nan vil Fò Libète. Vilbrun Guillaume Sam te pwoklame tèt li chèf pouvwa egzekitif la 19 janvye 1915, ki fè peyi a vin gen 2 chèf, youn Pòtoprens, youn Okap. Théodore te bay demisyon li le 26 fevriye 1915. Yo ta pral asasinen li 2 zan aprè, 13 janvye 1917. An katriyèm pozisyon nou jwenn Vilbrun Guillaume Sam. Guillaume fèt nan lane 1860 nan vil Wanament. E li te prezidan 9 mas 1915 pou rive 27 jiyè 1915. Nan tèt yon ame 3000 moun, Jeneral Guillaume te antre Pòtoprens aprè demisyon Théodore. E Guillaume eli prezidan pa Lasanble Nasyonal 4 mas 1915. Guillaume vle eradike pa tout mwayen posib prezime advèsè li yo, e sa vin leve kòlè pèp la. Popilasyon an te tèlman an kòlè, menm pwòp ofisye li yo te leve kont li. Te menm gen pwoklamasyon yon pouvwa egzekitif o Kap Ayisyen ki te dirije pa Rosalvo Bobo. Yo t ap kouri dèyè Guillaume pou yo te tiye l jis rive anndan legasyon fransèz la. Yo te asasinen li 28 jiyè 1915, e yon gwoup marin amerikèn te debake nan peyi a pou okipe Ayiti. 1915 pou rive 1934. Fèt 26 jen 1968, nan nòdès peyi a. E li te prezidan 7 fevriye 2017 pou rive 7 fevriye 2021. Jovenel Moïse te eli 20 novanm 2016 aprè yon kriz ki ralanti vi politik peyi a de 15 mwa. Depi kòmansman Jovenel Moïse pa t tèlman gen fanatik. Jovenel Moïse a eu une présidence tumultueuse marquée par des tactiques autoritaires et l'incapacité de gagner la confiance du peuple haïtien. Nan lannwit 6 pou leve 7 jiyè 2021, yon gwoup kòmando byen ame rantre nan rezidans prive prezidan an. Yo asasinen l a plizyè bal. Anpil manm prezime te jwenn arestasyon yo rapidman. Jis kounya, prezidan Jovenel poko ka jwenn jistis li. Ankèt la ap swiv wout li toujou. Ayiti se konsa li ye. Shut down.